Antouka, ou konn sa, ak sa m ap panse la? Yon bon jou pou n ap sot lekòl epi pou mennaj nou pase chache nou. Men malerezman, pa gen mennaj. Oh, w ap di sa piti, ban m ba w news. Lòt jou, yon jenòm ki vin mande pou mwen lakay lan. Devine w ak kiyès m al rankontre? Yes! Wood! Ki Wood sa? Bonswa, mesye. Bonswa, jenòm, sa k pase? M anfòm. Mwen ka pale a Deborah, silvouplè? Deborah? Sa w ye pou Deborah? Zanmi m. Zanmi w? Wi. Gad tèt misye, mesye. O, mesye. M vin lakay ou aprann. Mesye deyò. Deyò! Deyò! Deborah! Deborah! Wi, papi! Wi, papi. Sa k pase? Apa m sot wè baryè a frape la, m wè yon jenòm tèt pikan bagay vin mande la pou ou. Mwen menm se lekòl m mete w. Papi, kòman moun mwen di w rele? Bon, mwen menm tèt li m wè pikan, mwen m pa konn non l. E mwen pou w ap mande m kòman l rele a. Ou pa menm ka pa konn moun nan? Ou pa konn moun nan? Epi Debora m pale w, w a sonje m di w se lekòl mwen mete w. Pa fè m depanse lajan m yo anven. Ok? Bon papi, m pa menm konn moun nan menm, w ap plede pale anpil konsa. Epi kòman w ap pale avè m la? Pa anpil. Kòman w ap pale avè m la? M pa konn moun nan vre non. Ou pa konn moun nan? Ok. Ou fò m jwenn a Mak wi, paske m pa ka konprann sa k ap fèt nan kay isit la la non. Fò m jwenn a Mak. Jèn gason ap vin frape pòt mwen, vin mande pou pitit fi m nan, m depanse pil kòb mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Ti!